Mesaj sa a, m ap voye l pou Guy Wewe avèk Dadou DYS e osi pou nenpòt lòt moun ki petèt lè yo wè m ki pa konprann mwen tou, ki wè m de manyè negativ ou dimwens ki vle pwente m di dwa pa rapò avèk yon maladi kèlkonk ke m ap goumen avè l depi plis de 10 an. E maladi sa a rele dèrmatomyozit. Dans un premier temps, tout moun te di Junior Rigolo ap douko. Men sa pa janm deranje m non. M ap gade m wè Ti Guy ki frape Rigolo. M ap di w nèg yo ipokrit amò. Resamman, m jwenn Rigolo nan mikwo Guy Wewe. Se kè kontan, bèl akolad wi. Ebyen, Guy moute o kreno resamman, l di Rigolo pa ka sòti san makiyaj. Paske m konnen se pa tout moun ki konnen sa m ap andire avèk yon pwoblèm de sante de la peau. Men jodi an mesye, si maladi m tounen yon fawouch, yon kritik, sa vin fè m santi nou pa genyen charite kretyèn. Kote imanite nou? Of course yes Guy Wewe. Mwen malad nan po e ou konnen m malad nan po e m vle remèsye w tou paske ou se yonn nan moun ki te tèlman konprann sa m ap andire avèk pwoblèm nan, ou te rele yon doktè de la peau nan Orlando pou te fè kontak e m ale plizyè fwa, over 5 fwa pou trètman sa a e sa pa t mache. Men Guy, si w te okouran ke m gen pwoblèm de la peau jodi a, ou pa kab di ke gen nèg ki pa ka pran lari san mekòp. Non Guy, m pa fè mekòp. Po m pa ka pran pwodui mekòp yo. Paske po m trè sansib. Mwen mete nan vizaj mwen Guy yon ekran solè. Yon medikaman ki pral anpeche solèy la gen kontak dirèk avèk po m. Paske dèmatomyozit ke m ap soufri avè l la, a nenpòt kèl moman done, li ka devni yon kansè de la po. Donk Guy, sa t ap fè w plezi pou w ta wè m fè yon kansè epi m pral mouri? Aprè sa, kòm nou te gen de trè gran rapò dan le pase, ou ta pral di m rest in peace? Sa demontre m bèl omaj ou fè avèk Dadou Pasquet, de regretted mémoire bien sûr. Omaj la plis sanble pou views, pou moun ka wè w. Paske se son maladi ki voye l ale. M pa konprann pati sa. Guy, I'm sorry. Èske w konnen Guy, ou gen fanmi, ou gen zanmi, ou gen de pwòch, ou gen tèt ou. Maladi ka tonbe sou nou tou. W ap pran plezi ladan l pou w di sa. Ou gen pitit, madanm ou yo, èske si yo ta gon pwoblèm de sante, ou pral pran plezi sou sa? Ou konnen m pa pè fawouch, non, ditou. Men rive atake yon moun sou pwoblèm sante l, sa demontre la pa gen anyen pou wè avèk yon moun. Mwen dezole. Èske ou t ap fawouche Zigizag Zagalo avèk pwoblèm asmatik li an, ki voye l lopital plizyè fwa e menm manke mouri? Ou t ap atake Zagalo? Èske w t ap atake Carel Pèdre ki genyen yon maladi k rele apnée du sommeil? Lè misye ap dòmi, souf li konn koupe pandan plizyè segond. Sètadi, misye devni yon moun ki nan segon eta. Ou t ap atake l ak maladi sa a? Ou t ap atake Olivier Martelly avèk vitiligo? Po l k ap chanje koulè? Ou t ap fè sa? Paske se maladi ke yo ye. Gen plizyè lòt moun ki gen maladi. Èske w t ap atake yo, Guy? Guy, m ta renmen w mete vwa w avèk vwa pa m pou nou sipòte tout moun ki gen yon maladi kwonik, tout moun ki sou kabann lopital, tout andikape. Èske yon andikape gen plas li bò kote w, Guy? Èske yon moun ki fè sida, ki gen yon kansè, ki gen yon maladi kèlkonk, èske moun sa yo ap gen plas yo nan kè w kòm etan moun, Guy? M pa konnen. Dadou, ou di avèk envestigasyon ke ou fè, ou jwenn ke Rigolo pa ka sòti san mekòp. Efektivman, lè m ale a la sous, Rigolo pa ka sòti san makiyaj vre. Misye petèt e renmen l renmen, e renmen l renmen mekòp li. E pa paske l pa ka sòti, yo di lè l sòti san makiyaj, l lèd anpil wi. E sa yo di. E ti makiyaj? Se gason. Non, e pa anyen non. Gen anpil gason ki makiye la wi. Men, Dadou, èske moun sa a, ou konnen mwen, yes. Èske l di w li te scam mwen pou l te ede m trete vizaj mwen? Depanse plizyè kòb, fè plizyè deplasman. Li pa di w pati sa a, Dadou. Dadou, pridan tande. Men, Dadou, ou konnen mwen menm avè w gen fran pale. Plizyè fwa, e nou pale m ap di w, pa okipe moun k ap di 10 Dadou, 10 dat. Pou ki rezon? Paske m konnen sa ka deranje w. E m konn site de non avè w k ap di, men misye, misye, misye pa raz ditou. Men misye gen des analiz li fè ki an pwofondè. Donk se paske, an absans ou, m pale byen de ou, Dadou. M pa gen ti bagay sa, se devan w byen dèyè mal la. Guy, pwoblèm mwen avè w kote l soti? Se paske m te fè Dadou yon bagay ki pa t bon an. Nan diskisyon kesyon ou te pran laptop pitit Dadou. Ou konnen m pa vle sa. Ou konnen m pa dakò sa. Dadou konnen m pa dakò sa tou. E Dadou te aksepte avè m pou nou pa nan kont pou dosye sa. Malgre m ap defann ou Guy ou wè kòman sa fini. Ou defann mwen tou Guy, yeah, m konnen sa. M trè rekonesan. Guy, mande Pòpòt, ex asistant ou, konbyen apèl ke m ba li lè l te anonse l pral fè yon live pou l detwone w. M pa t fè l pou te konnen. Men m pale ak Pòpòt, m di Pòpòt sa p ap make sense, li p ap bon, li. Pòpòt te di m l ap fè l kanmenm. Men m pa t gen, okontrè m ta sipoze pran plezi nan sa. Non, m pa t pran plezi ladan l. Guy, ou wè kesyon mennen? Se konsa m fèt. M fèt konsa depi m timoun. Donk m pa nan diskisyon ak pèsonn pou mennen. Sa p ap deranje m si yon moun pa renmen m. Ou gen dwa pa renmen m. Men m pa vle menm lonbraj mwen ap deranje w. M pa vle sa. Paske m pa anmède w. M gen dwa ba w ti fawouch, dis, ti dat. Yeah! Men gen de kote ou konnen m p ap rive, Guy. Dadou. Aprè tout envestigasyon ke m mennen, Dadou, m jwenn ou pa t janm nan lanmò madanm ou. Men moun toujou ap di l, ou konnen m pa dakò sa. E otorite medyatik ke m genyen, pouvwa ke pawòl mwen genyen, pwisans ora m genyen ka demanti sa e moun sipoze aksepte l. Paske jou madanm ou tonbe nan douch lan, li te gen randevou pou l t al penyen yon kote. Li te di moun nan li pa t byen. Donk, m konnen w pa nan bagay konsa, Dadou. Ou konnen m pa p pran plezi ladan l. Men mesye, atake m nan sante m, mesye, nan koulè po m, nan dis, nan dat. Sa just pa make sense. Nou fè m santi kote imen lakay nou an, li s on bagay ki, li pa gen okenn sans pou nou. Ti nyès mwen, Liz ki genyen Liz Beauty Makeup ki toujou nan studio a e se li menm ki makiye majorite moun ki vin nan studio a. Kòm nou petèt pa konnen l pou n ta pale avè l, mande l on jou si m di l met makeup nan vizaj mwen. Paske m pa ka met makeup nan vizaj mwen, pwodui yo twò fò pou po m. Paske mwen obò yon lòt maladi. Gon zanmi sou entènèt la k rele Ti Koze ki gon kansè k ap manje l la. Mesye nou t ap fawouche l tou mesye. Gen de atis la m konnen gen de pwoblèm. Nou t ap fawouche yo mesye. Nou t ap fè yo santi ke yo pa moun. Ebyen Guy Dadou avèk ou san pwoblèm sa a pa gen anyen k deranje m. Paske m fè tout sa m vle fè nèt e m gen menm valè. Si byen ke valè a ogmante. Pou sa m reyalize, si se te pwoblèm vizaj, pwoblèm po, e pa sa l t ap ye. Guy, la a, mwen san filtè. Gade m byen pou w wè. Ou wè? Men premye bò a, men dezyèm bò a. Ou wè la a, m san filtè. Kisa pou m chanje la? M pa gen anyen non, Guy. San filtè, wi. La a m gen filtè. Ou wè diferans lan? Èske ou wè diferans lan? Donk Guy, I'm sorry. M fèt tou bo gason. Mwen fèt tou bo gason. M fèt nan fanmi ki gen bèl moun. It is what it is. Bon, statement sa a se pou m di nou. Li lè l tan pou n konprann ke nou se moun, nou gen anpil moun ki ka tonbe nan pwoblèm. Èske n ap fawouche yo? Èske sa pral demontre ke nou pa gen ankenn bon sans pou n di pou n sipòte moun sa yo? Mèsi Guy. Mèsi Dadou. Mèsi tout moun. Mèsi tèt mwen ki petèt pa janm, m pa pran nan, m pa janm pran nan fawouch menm, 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 non. Bon, m konnen kiyès mwen ye, m konnen son moun, ok? Ou konprann? Wè. Donk, wè, pa yon kesyon de, sa nou toujou ap di a, ke Rigolo ap douko, de, non, pa yon sa. M malad. Okontrè, se nou pou ta ede m. An pasan, Dadou, kòm etan franmason, ou son alchimist. Ou ta sipoze yon gerisè. Ou sipoze ap ede moun jwenn rezilta nan anpil pwoblèm. Ou pa ka, menm si, m konprann ou, wi, m konprann. Men ou, non, Dadou. Epi Dadou, pa konnen non. M pa konn non manman w. M pa konn laj ou. Dadou. Pi piti a, fò w ba l respè a wi. Si w pa respekte pi piti a, kòm etan pi gran, w ap gen pwoblèm wi Dadou. Alò nan sèk inisyatik ou ye. Dadou konnen frè m ou ye, one love kenbe la pa lage. M pa gen pwoblèm ak ankenn blag ou fè. Ankenn blag. Ou konnen mwen avè w pa gen pwoblèm, men atake nan pwoblèm pou. Non. Epi trè pridan Dadou, ok? Paske it is what it is. Mèsi tout moun.